Merci a ou menm kap sipòte chanèl sa. Ou menm ki poko fè sa, map envitew fè sa kounya, ou pap regrèt. Aprè ou fin gade videyo sa, pa bliye kòmantel, like li, e sitou pa bliye patajel. Merci beaucoup. Bon madam Ruth, w ap eskize m. Èske m pa t gen kouraj pou m te di w ke m ansent? Pa gen pwoblèm non ma chérie. Pa gen okenn pwoblèm, ok? Dakò. M swete w pa bay tèt ou pwoblèm, pran swen tèt ou. Lè Martine pale ansanm avè w, m ap mande l nouvèl. Dakò, mèsi. Dakò. Orevwa. Bon e kè m pran m ret lekòl sa toujou. Tenten lekòl sa fè m vin razè chak jou menn kòb pa ka ret lan menm. Menn. Se li baye tout tan. Non, yon timoun ou fin fè tout tan sa lekòl. Ou al fè yon radòt tan ankò. Epi lè w fini menm travay ou pap jwenn. Nan la ti bouda m pou m al bay pou m jwenn travay, se pou sa m mèt pa jwenn travay. Anba m renmen lè m ap twalèt m fini aah pip! Gason! Men gars yo just prese rete! Se pou sa m mèt al vann dlo. Sa n ap fè la? Ou wè sa m ap fè? M pa wè. Lè w chwazi. Ey! Jasmine, ou wè bagay gradyasyon an deja? Non, m poko non. Fè yon ti ban mwen. Bon e la pou n vin moutre bagay nou an? Bagay gradyasyon sa m ko gen kòb mwen menm. Gadon istwa. Enben ou poko gen kòb. Oh! Yo konn afè w? E si w vle wi. Oh! Li chè. M pa ka gradye epi m a dwe. Kanpe konsa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Tout kòb sa! Pa pale non, doktè resi ban mwen wi. Pa pale. M pral lage tout sa nan tout figi boul nèg yo pita. Kisa? Kon on Hey, Jimmy, Se pa blòd mwen wi. Fò pa fè sa. Wap fè. Ou konnen kay dam nan m ye? Bon konnen ou pakèt chen mechan m gen fò m mete w okouran se e tapi yo pral leve pou yo gentan jwenn li. Oh. Gen kòb sa anba tapi? Mezanmi. Toujou ap fè rans E pa ti kòb non. Epi lontan. Ki rans map fè a? Ann pale non manman. Te kwè m wè w gen fanm kounya. Men lè w gen fanm. Ou pa konn si te vin enmède m On bagay map pran oubyen m gen fanm? Oh ti fi, ti dam ki wo. Pa okipe l tande. E vre. On ti tape lan sòs, on ti on sèl fwa. Oh. M pran on ti bagay. Li pa menm geto ret tou. Pa pale. Ann ale, ann al fè wout nou. E vin pale, vin pale nou. Vin pale nou. Vin pale, vin pale, vin pale. Eh, sa bon ankò. Premye fwa m tande on moun geto ret. E, an pasan, kote nou pral fè sosyal sa menm menm menm? Oh, mwen m Jakmèl. Jakmèl. Oblije ret Pòtoprens la menm. Pòtoprens w ap rete? Rest in peace. Rest in peace. Wè sa k sot pase avan yè la? Jan yo manje yon doktè. Yo masakre l. Nan Pòtoprens lan la. Mwen menm Jemi tèt dwat lakay nan peyi an m. Tonm tonm bagay ti peyizan yo. Yo konnen. Fout sa yon grenn piki la e dyab li pral dèyè. E nan Pòtoprens lan e bandi wi. Ann al avè m lakay mwen an. Bon sa k pi bèl. Sou medsen sa kòmanse dwòl vre wi. E pou sa m pa prèt Pòtoprens. Sa fè plizyè fwa sa pase nan lopital leta yo. Yannick kanpe yo bat medsen yo konsa wi. Bagay sa rèd wi timoun. Mwen m pap gen bagay sa andeyò. M pa konn kilè leta ap di yon mo nan bagay sa non. Nou gen leta sè. Ban m di nou yon bagay. Ou wè lè w al andeyò, ou wè lè w al andeyò, ou bay peyizan yon piki. Bouda l anfle. Li fout fèy sou li. Li fout fèy sou li. Men Pòtoprens bouda l anfle patizan gade w gade w wè. I i. Se kalite li wè. Bagay lò. Mwen menm Jeremi tèt dwat bon mwen menm Jeremi tèt dwat. Atansyon pou yo pa rache w a manchèt tou. Ah bon, mwen menm andeyò. Gade. Woy! Ha! Men malin medam. Bon, men tenten. E, ban m di w bagay. Ali? Kòman se kouri monchè e Jimmy? E Jimmy, an l pap sonje m vre non. Ay tèt la ale, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Èske bagay la fout ou? Ey, Jimmy, e kon ti se kon Jimmy, li kòmanse gen sant, li kòmanse gen sant. Sa di sa? Oh! Ali, Jan l t ap fè stil, jan l t ap fè stil sou mwen nan klas la. Aha! Ou wè lè w ap fè stil, w ap pran ba, w ap anyen la. Hey! Oh, Ali. Wè ma fille, èske li vre? Kisa? Wè ma fille. Hey! Men mwen wi. Masin. E wak masin. Men. Wak masin. Ou pran twòp dwòg e pa anyen non. An l konn fimen tou? Oh bon l te nan move zak. Li te bezwen touye masin. Men l ap bon wi pran non. Pataje avèk te kondisip ou. Lè w te imen, lè w te djanm nan ou pa t konn ban mwen. Ban m di nou timoun. Èske bagay la fou tou? Enben chèche konnen si l fou ou pa ka pale a sò bèbè. Li pa fout la. M pa wè Maslin. E ou mwen. Ban m di w bagay. Jan l te konn ap fè stil sou mwen. Gade. Enben ki pwoblèm Jimmy? Epi ti po l jòn. Maladi pa gen. Pa fout manyen m. E. Pa jere w. Kokayin ou pran? Fimen ou fimen? Ou fimen? Men tenten bon. Ou wè Maslin? Talè a di m menm jan avè m. Maslin ou menm mwen wè. Ki bò wè m? A wè la. Ki bò? Ou chita tankou ranyon m pa konprann. M lekòl la wi. A? Ou wè m lekòl la wi. Ou wè m lekòl la? M sezi pou ou. Lè yo t ap pale ou pa t ka konprann. M ale tande. Ou wè Maslin? Gade sa tifi a. Ou wè Maslin? Non, m a di l ou te voye salye l. M pral lekòl la. Jan dam sa strik, kòman w fè? Kòman? Ou wè pou 2 timoun yo, mwen menm depi lè sa m respekte l. 2 ti medam yo ki pa vini an, pa t kite nou fè staj la. Jan l strik, kòman w fè? Li strik men li pa pès non. Ok. Li pa move moun. Non, li vrèman. Lekòl la? M pa di w sa k pi rèd la. Se kwa kouzin mwen an vin chèche travay la. Ki kouzin? Didin. Kilè? Matant mwen an. Semèn pase a, m bliye tou sa. Wi. M pa t la, m antre. Sa k pase l? Doktè Ruth di m konsa, li jwenn moun pou travay la anba, li pral fè m fè konesans a moun. Lè m gade m wè Dine. Sa k pi rèd la, Dine gwo vant. Mezanmi. Li pa konn pou kiyès. Mezanmi. Sa manman l di, matant li lòt bò a? Li di l pa konn. Men matant mwen di l konsa, l pa p okipe pitit pou li, fò l al chèche travay pou l fè. Men ak rezon monchè, se lekòl yo mete tifi an, epi se ou matant la t ap bay brimad, se ou l t ap bay madichon. M kriye wi. Ah, w ak rezon ou te renmen l. E matant lan ki te yon move lawon ki mete tout bagay sa yo. Kounye a doktè Ruth ki di m l ap chèche yon lòt ti aktivite pou li paske l pa ka travay tou ansent la. M pa konnen sa l pral chèche. Vant lan gentan gwo? Li pa gwo non, men konpare sou li mwen se yon moun Ou wè l ansent? Oh sa fè m mal. M ta renmen wè mouvman matant ou sa. Ki mete w doza do. Yon kote m byen kontan m jwenn tras li tou wi paske Menm kan li pa t aji byen avè m, fò m envite l nan gradyasyon. Kounye a pitit, sa se yon lòt pwoblèm ankò. M poko konn kote m pral jwenn kòb sa pou m peye gradyasyon sa non. Bondye ap fè w jwenn li. Met lafwa. Kòb la pa fasil non. Jasmine. Kòb la pa fasil. Men avaya la e moun yo k al vann tout bèt pou yo te voye ban mwen pou m te peye yon sesyon. Kote m pral jwenn kòb pou m peye tout lajan sa? Mezanmi e pa ti kòb non. Ou wè moun yo e biznis y ap fè. Ou mèt di sa fò. Kòb la anpil. M sezi. Bon mwen menm malgre tou sa ka rive. Franchman pou premyè fwa m pral oblije m pral oblije pale a doktè Ruth m wè sa l ka fè mwen si l te ka ban mwen pati ladan l li ta ban mwen l. Ou pa konn konnen. Tan ou adrese moun nan, l ap pi bon. Ou pa konprann tan ou pa di anyen, moun nan p ap konn pwoblèm ou, li p ap konn doulè w. Menm ke li konnen w ap andire kèk pwoblèm men ou konnen li fè sa l ka fè. Eseye pale avè li. Li kapab konprann ou, ou pa konprann. Petèt l a ba w yon kout men. Men sa fè w prale? N ap pale? Men pa gen pwoblèm. Kounye a prèske pa gen anyen nan lekòl la ankò, yon lè konsa n ap wè. Ou p ap vin la. Wi, n ap pale nan telefòn sè. Ou pa tande. M montre w kay lan malgre sa w di m n ap pale nan telefòn. Ebyen, E sèl ou m mennen la, m pa mennen moun kay moun yo non. M konnen, m konnen. M ap vini, m ap vin wè w. Ou wè kiyès mwen ye, sa fò mennen m lakay ou. Wi. Wi, m ap vin wè w. Ey, bon sa k pase a li la? Pitit gen pawòl pa gen bouch. Pa gen pou pale. Mezanmi. Mwen m sezi bagay sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m ale. Dakò cheri. Michel, pandan nou la a kounye a la, e mwen te gen yon bagay pou m te pale ansanm avè w. Paske m pa ka pran desizyon an pou kont mwen. Ou konnen Maslin gen pou li al gradye, li gen yon ti pwoblèm. Mwen vle ou mete tèt ansanm avè m pou nou kapab ede l. Wi, fò Maslin ta di m konbe kòb li genyen, e pou nou kapab ede l. E konbe kòb ou genyen menm Maslin? Sè m nan te voye 10.000 goud pou mwen. M ka jwenn yon 10.000 goud ankò. Ok. Sa fè 20.000 goud. Ebyen cheri, m ap mete 30.000 goud la pou li. Sa w panse? Wi, men sa pou m fè. Wi. Ou pa bezwen fatige w Maslin. Wi cheri, kilè kilè gradyasyon an menm? Le 27 wi. Ah le 27 ok. M panse n ap gentan konkli pou sa. Merci beaucoup wi doktè. Pa gen pwoblèm cheri. Merci mesye Michel. Pa gen pwoblèm. Se dwa nou. An pasan. Paske m te gentan reponn pou nou ede w. An pasan, moun sa k fè manje a. Moun sa sou menl. Ba l yon meday, e Maslin wi k fè manje a. Oh! Jan w bèl la e konsa w konn fè manje tou? M konn timoun andeyò. Non sa m konn sa. Antoulèka, bravo pou manman w. Mèsi mesye Michel. Dakò. Merci a ou menm kap sipòte chanèl sa. Ou menm ki poko fè sa map envitew fè sa kounya ou pap regrèt. Aprè ou fin gade video sa pa bliye kòmantel, like li e surtou pa bliye patajel. Merci beaucoup.